Nou se yon òganizasyon entènasyonal. Non pa m se Mesye Zopengo, mwen avèk plonbye m la. Guys, se jan nou sot wè l la. Wè jan nou wè tout moun t ap ri a, se konsa tounaj la te ye. Se de mafya. Ou menm ki pa konn sa k de mafya tou, m envite w gade ti videyo sa ansanm avèk mwen. De Mafya. De Mafya se yon pwojè sinematik k ap disponib byento sou chanèl YouTube RDSB Production an. De Mafya, de jèn gason k ap mache brake moun, de jèn gason k ap mache bwase moun, fi kou gason, granmoun kou timoun, yo bwase tout, yo gen tout may, tout teknik pou yo kabre w. Sa se kay papa m wi. Ah bon, sa se kay papa w? Sa se kay papa m wi li ye. Sa se kay papa m li ye, blofè. Pa janm panse w ka bon sou yo, yo ka rate w, men y ap pran w kanmenm. M panse w fin gade l pa vre? Gade sa ankò pou wè. Mezanmi nou pa mandem koze se ba nou map ba nou timoun. La sa son sèn nou ta pral pran pou nou te ka prezante nou pou nou di men kiyès nou ye. Son òganizasyon entènasyonal bagay. Nou tèlman ri nou fè sèn sa nenpòt 4 fwa. Map montre nou tout. Chak fwa nou fèl nou pe tou eklari ladann. Chak fwa nou fèl nou retounen fèl ankò. Finalman nou te oblije bay vag. Nou di a nap kreye sa yon lòt fason pou nou ka sòti avèk sa nou te bezwen bay lan. Ann gade pou nou wè kòman sa te ye. N ap travay de konsè avèk eta entènasyonal la. Mwen avèk plonbye nou la. Mwen se enspektè Zopengo avèk mesye. Nou ok wi. Nou se yon òganizasyon entènasyonal. Mwen avèk plonbye mwen la. Tande guys, tounaj sa te tèlman fò ke anpil kè kontan so Dye fè gras nou reyalize sèn nou te bezwen an kanmenm so map envite nou menm ki gen pou al abòne ak chanèl la mezanmi ede nou pataje videyo yo, kòmante, like, m panse se sèl konsa w kapab sipòte chanèl la, sipòte staff la e gen lòt bagay kap vini toujou ret branche baww.